cheri, m vrèman sorry de sa k rive a. Yo, mwen pran kòb la sou checking nan, mwen voye li sou saving nan. M konnen m pa t sipoze fè l nan moman non, men e pa fòt mwen. Paske depi avan yè m ap pale sa ansanm avèk Papi G, Papi G di m konsa ke se konsa pou m fè l, epi tou l E pa premye fwa w fè sa. Tout tan w fè sa. Retire kòb san w pa di m anyen. E pa fòt mwen cheri, fòk ou ka konprann mwen. Ou gen sa kòm defo, m rayi lè w fè sa. Kèt man. Yo, Papi G. Kèt, madanm nan fache man. Ou wè sa w fè m fè a, madanm nan fache. Kòb la m pa sipoze demenaje l pou m mete l sou lòt account lan menm. Ou wè jan l ye a menm. Li pa bon konsa, paske imajine w byen, lè ou fè m pran kòb la mete l sou sa, mwen mete l la menm. E gade kisa k te pou m kounya la. Sa e bagay ki pou ret antre nou wi menm, piga w di nèg yo sa non menm. Ki bò douch lan ye la silvouplè? Non èske sa ap rete sekrè antre mwen menm avè w? Oh, pa fè, ou pran m pou fè sa, ou pran m pou snitch. Non, ok, m konnen w pa snitch, men mwen di w sa klèman, mwen vle sa rete mwen menm avè w. Alèz monchè, sa Kalòt, kalòt fanmi rete ant nou de kay fanmi. Sa rete antre mwen menm ou menm madanm ou. Enben ok, pa gen pwoblèm, men pa pale la nèg yo non papa. M pap fè yon bagay konsa. Ki bò douch la ye? Douch la. Men ou mèt ale la, w ap jwenn douch la. Ok. Ou mèt ale wi. Pa bliye non. Ok. Shit man. Jeff, Jeff, baz, yo simen pwav nan relasyon Dave Lagonav avèk madanm ni. Baz, misye sot pran yon kalòt la, e pa nenpòt kout loray. Hein, talè, talè, banm rele w talè. Yo, Kokletan, yo, Dave Lagonav sot pran yon kalòt la baz mwen. Baz, mezi figi l. Madanm, madanm li k ba li l. Talè, talè. Ban, ban, banm rele Angelo. Yo, Angelo. Yo, Papi G man, sa w ap fè la man? Sa w ap fè la man? Epa w pede rele yon pakèt nèg w ap di sa. Jeff pale m de sa wi. Jeff di m ou s on nèg ki konsa man. Non, non, non. On sèl grenn moun sa m di sa. Sèl grenn moun sa m di sa. Aprè sa, w ap lage l sou Facebook, m p ap di moun sa ankò. Oh!